Sè, gade yon bèl vi nan peyi m mesye. Wè m kouche la e van m ap pran mesye. Gade, gade, gade bèl, gade bèl jaden. Bèl pwa kango mesye, gade. Tout la m bò ravin nan nèt mesye. Ala yon bèl vi mesye andeyò mesye. M pap janm bliye peyi m vre non mesye. Gon lòt kote m te ka rete ke nan peyi m. Chè, bagay la grav la wi. Pandan se tan w ap di sa men, rant la ka tèlman ap domine m men. Chak sa m mete men rant la manje l men. Kounya men, m achte yon bagay ki rele 3 pa baz. Kounye la m tann bagay pou li, m tann manje pou li. M pa fouti pa pran rat sa non. Ou wè manje a manje? Paske jan m wè l fèt la, rat la pa gen dwa pa manje l. Enben mèsi gason. Mwen poze m la frè m pa konn doulè. Men m pa konn kote l mouri non pandan se tan m ap di sa. Oh! Vant bosal? Sa w gen la? Sa w gen la menm? On manje m pase ka gen pou mwen manje men. Sa ti fè m mal vant la. Ki bò manje manje a? Ka gen nan pase manje manje. Papa Bondye. Jan m wè la nou pran rat la wi. Se menm frè m. Ale frè m kite w avèk rat ou tande baz. Ou yo menm. Gwòsè granmoun kou w menm ap jwe nan tè menn. Mesye, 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 mesye. Sa w gen la? Mesye. Ak ki sa k fè grimas li menm? Li di m li vin mouri la, mesye, mouri, mouri devan la. Ah mesye, bagay serye mesye. Pandan m ap vin la mesye, gon machin ki frape m la mesye, men m tonbe devan kafou la, m mouri, kòm m p ap gen rive lakay men. Youn nan yo mesye kouri al di manman m sa mwen mesye, men m mouri nan kafou a yo a mesye. Aha.